LPA te kòmanse sou TikTok lan ak yon dans ki rele Kòl Mòzò. Yo te tou bay team lan pote non sa. Yon dans ki te vrèman viral sou tout TikTok lan, e tout moun se li yo t ap imite. 16 septanm 2023, li ta pral sòti mizik lan featuring Billy Swag, e se ak mizik sa karyè mizikal li ta pral lanse. Yon nèg ki deja popilè nan pase drip danse sou TikTok, ki wè si l antre fon nan mizik se ap yon opòtinite. 19 oktòb 2024, li sòti N ap pull up n ap fè kaka, featuring Bourik, jiskaprezan ki a 1.3 milyon views sou YouTube. 15 janvye 2025, li pral sòti yon lòt hit ankò ki titre Yo Trayi featuring Watson G epi Bourik de la Talaye. Nèg yo trayi, yo trayi, yo trayi, yo trayi, yo trayi. E se lè sa m wè lwa ou te ap anvayi. Aprè plizyè lòt mizik, plizyè kolaborasyon, anpil moun pral wè LPA s on talan ki pa ka neglije. Istwa LPA se pa jis yon trajektwa mizikal, se yon egzanp vivan ke tout rèv posib lè w kenbe pasyon w. Li te kòmanse ak dans sou TikTok, pase drip, kounye a li mete reyalite l sou beat. LPA te kòmanse sou TikTok lan ak yon dans ki rele Kòl Mòzò. Yo te tou bay team lan pote non sa. Yon dans ki te vrèman viral sou tout TikTok lan, e tout moun se li yo t ap imite. 16 septanm 2023, li ta pral sòti mizik lan featuring Billy Swag, e se ak mizik sa karyè mizikal li ta pral lanse. Yon nèg ki deja popilè nan pase drip danse sou TikTok, ki wè si l antre fon nan mizik se ap yon opòtinite. 19 oktòb 2024, li sòti N ap pull up n ap fè kaka, featuring Bourik, jiskaprezan ki a 1.3 milyon views sou YouTube. 15 janvye 2025, li pral sòti yon lòt hit ankò ki titre Yo Trayi featuring Watson G epi Bourik de la Talaye. Nèg yo trayi, yo trayi, yo trayi, yo trayi, yo trayi. E se lè sa m wè lwa ou te ap anvayi. Aprè plizyè lòt mizik, plizyè kolaborasyon, anpil moun pral wè LPA s on talan ki pa ka neglije. Istwa LPA se pa jis yon trajektwa mizikal, se yon egzanp vivan ke tout rèv posib lè w kenbe pasyon w. Li te kòmanse ak dans sou TikTok, pase drip, kounye a li mete reyalite l sou beat.